kraze yon ti game lè n pase a outfit yo ti wouch yo ti dènye lè di la pase fòk a mete sou men w. Nou se nomad, se nou k pi bad. Pou n bliye sa n fè se sa k fè nou pran krak. Nou se nomad, se nou k pi bad. Pou n bliye sa k fè se sa k fè nou pran krak. Klik, boum. Nou gen bon enstriman, n ap briye, pa mande nou kòman, paske n p ap di w kijan. Lajan kach n ap konte, a outfit n ap pase. Dòl sikile, konbyen kilo, pou kilè? Pou kilè? Nou tout la s on pakèt dilè. Nou dilè. Nou tout la s on pakèt. Nou gen bon enstriman, n ap briye, pa mande nou kòman, paske n p ap di w kijan. Lajan kach n ap konte, a outfit n ap pase. Dòl sikile, konbyen kilo, pou kilè? Pou kilè? Nou tout la s on pakèt dilè. Nou dilè. Nou tout la s on. Ok, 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 konn sa l ye deja, Koze Kreyòl Reyaksyon. Men jodi a m vin reyaji sou mizik sa ki rele Poukilè, Tou Feu Tou Flam. Gen lè nèg yo sa yo non yo tou bay yon ti gwoup bagay m pa konnen. Paske yo pa met non nèg yo endividyèlman. Enben, nèg yo kanpe an dilè. Ou konprann non? Si w tande refren an, ou tou tande ti jèn nan k ap jwe dilè yo ye, konbyen kilo k ap vini a kilè. Ok? Enben, ti jèn yo, fò n poze nou wi. Genlè twòp fim nou gade, m pa konnen. Twòp game state n ap gade, n panse game yo e game komik. Ok? Kòm se entertainment n ap fè, m dakò. But di game, n ap eseye jere, epi lè w ap gad ti jèn yo, on ekip ti egare k ap pale de game dilè yo ye, konbyen kilo pou kilè, bagay. Ou konprann? Kòm e mizik n ap fè. Fè mizik ti mesye. But jere may nou. Si n ap fè mizik fò n konn ki dosye pou n pale sou li. Bon, gon bagay nèg yo konn di. Lè yo toujou ap di yo bourik, lè y ap, oh, m poko ap rive sou bourik, m ap pale de rapè ameriken yo. Konprann? Lè yo konn ap di konsa, bon wi, m ap tounen sou bourik la, lè yo konn ap di, yo, yo, bon nèg bourik yo, kijan lòt la te rele a, JJ 445. Nèg sa yo ap rap te tire, bagay, nèg yo ap rap te tou lè bagay, dwòl. E rapè ameriken yo k fè l la. Bon, diferans nou pa konnen. 95 pousan nan rapè ameriken yo menm yo viv vi sa deja. Yo ka kite vi a, y al mennen yon lòt vi kounye an, ki vin vi rapè a kounye an, ki vin yon travay, ki vin yon djòb pou yo, ki vin yon biznis. La kounye y ap pale de ansyen vi yo. Sa yo pase nan vi yo. Se diferans sa ki vin genyen. Lè nèg lan li menm, l ap vin pran egzanp sou lòt ti rapè ayisyen, tankou yon nèg k ap pale w de sesi, konbyen manch long, konbyen sesi. Ou pa viv vi sa yo, frè. W ap pale de vi yon lòt moun. Se la k vin fè rap ou pa reyèl menm jan ak rap nèg sa yo. Lè n wè nèg sa ap pale de tout kalite dosye, gwo dosye cho, nèg la pase nan vi sa a. Osinon, li gen yon eksperyans ladan l kanmenm. Bon, ou menm ki pa gen eksperyans, ou jis tande, ou annik tande yon nèg ap pale de sa epi w shit, oh, bèl game wi. Yo, ou antre nan estidyo kounye a w al fè makak. W al vin radote nan tèt moun. Paske ou pa menm konn sa w ap di an. E la l di a, e. Ou pa menm konn ki game w ap jere a. Ou konprann? Sa vle di jere may nou mesye. Pran san nou. Paske jan n panse game bagay n ap pale yo la. Game yo pa bagay komik konsa non papa. Ou konprann non? Aprè sa lè w ap gad videyo a, videyo an pa mal. Videyo an pa mal. Aprè sa yon ekip ti jèn k ap rele tèt yo dripè bagay sesi. M pa wè sou nou la non mesye. Kaka mesye. M pa wè sou nou la non menn. Mesye met rad sou nou non. Epi ou konn sa m vin pi rayi nan nèg sa yo ankò menn. Nèg yo yon ekip vye kaka. Mont nan ponyèt yo, mont nan ap vale. Mont lan ka rive sou epòl yo wi. Tèlman. Yo! Men ti zo bwa ponyèt nèg la, yon gwo boul mont nan ponyèt li l ap fè kaka avè l. Yon ekip fo chen, fo gou mèt fè kaka. Mesye, nou pa ka met bagay jis pa met anyen sou nou. Mesye, sa fè m ap di nou sa. E pa se nèg nan state. Moun nan lòt kote, e ri y ap ri nou wi mesye. E tèt nou n fè parèt lèd wi menn. Lè nèg la kanpe l ap gade yon videyo konsa. Li wè yon ekip ti game zòzò k ap fèt ladan l. Nèg la panse dilè l ye, li vin a ti valiz, pase ti valiz. Epi konn sa k pi rèd nan fen videyo a? Nèg la, ok. Yon ti jèn, genlè nan kan nèg ki vin a dwòg la osinon ki vin a kòb la. Bon, yo fè yon kou trèt, yon bagay konsa. Epi lè lòt bòs la rele misye, nèg ki te sipoze fè dil la avè l la, epi misye reponn, Ye, nigga, tèl bagay, yo, tcheke ti trèt ou a. Sa vle di, ann lojik mesye. On nèg ou nan dil avè l, youn nan nèg nan baz misye yo, fè yon kou trèt. Lè nèg la rele w, kounye a w pral snitch sou nèg la pou di, e ti nèg trèt li an k fè sa? Ah monchè, e sa m ap di w lan, nèg yo pa fè bagay yo lojik, nèg yo pa fè bagay yo reyèl menn. Nan bon kou, nan bon kou mafya, mafya p ap janm fè sa. Nèg la ap di w, ah jere may ou frè, m pa konnen. Jere may ou. Ou konprann? Jere may ou. E nèg yo pa fè bagay yo reyèl mesye. Game sa yo pa game komik jan nou panse l lan. Game sa yo e game serye yo ye. Si nou pral fè yon mizik de jan de bagay sa yo, pale ak kèk moun nou konnen k nan game nan pou ba nou kèk ti mo, ki ba nou kèk ti fraz, kèk ti bagay de kèk ti eksperyans yo, avan n kouri moute nan studio fè makak. Ou konprann non? But ti mizik lan nòmal, refren an catchy. Catchy an anglè, sa vle di se yon refren ki ret nan tèt ou rapid. Ou konprann? M pa ka jwenn mo kreyòl la la nan moman. Se yon refren ki yon moman l ret nan tèt ou. Se yon bagay ki catchy li ye, sa vle di yon bagay ou atrap rapid. Ou konprann? Apre sa, m toujou wè yon pil ti feminen te gentan ap fè ti challenge sou li sou TikTok la. Ti refren an nòmal, ok? But, lè w ap gade ti jèn sa m mete nan kòmansman videyo a, k ap pale w de bagay pou n bliye sa n fè, n fè krak. Mesye, nou gen, ou konnen fimen krak. Nèg yo toujou ap fè game sa, wi, tankou fè erè sa. Y ap konpare coke avèk krak. Ou konprann? Kòm social media yo, bagay nan mo sa yo, m p ap vin pale twòp bagay la. But, mesye, jere may nou, fè etid nou de bagay yo, anvan n vin fè tenten nan figi moun, vin pale, man. Ou konprann, non? Si nèg sa, m gen enpresyon m ta lage yon kilo devan yo nan piti sa, kouri y ap kouri. Kouri y ap kouri. M sonje gen yon ti jwè, papa, ki fè yon mizik avèk JPP, papa Blood. Misye nèg Brooklyn, misye ye. Misye di m ka ban nou poud bebe, di nou se coke. Pa jwèt non, papa. Bon, lè piti yo fin avè w konsa, e men. Ba yo pot bikabonat bay nèg yo. Epi nèg yo pran l, e men. Wè nèg yo fin avè w, ki ti, m ap gade yon ti jèn, m kwè misye yon bon 18 an menm, li fin avè w yo. E di lè li ye, pou ki lè, pou ki bagay. Bon, m respekte efò nou kanmenm, n antre nan studio, nou fè yon ti bagay kanmenm. Bon, sijè yo, fò n jere l. Se, jan m ap di nou an la, game nan pa mande sa. Game nan pa mande sa non la nan moman Ayiti, frè. Nèg game tèt frèt y ap jere, men. Twòp lòt strès nan moman. Wè depi m wè yon nèg la nan moman, e game rap, game rap bagay dwòl w ap fè, m wè yon tèt kraze w ye. Pase, wè si w te nan game sa vre, ou pa t ap janm fè mizik sou li. Tonnè boule m. Pase wè nèg ki nan game yo la nan moman, nèg ap retire, ap retire kò. Nèg la tou dousman l ap eseye wè si l ka rale kò l. Ou konprann non? Yon nèg ki ta yon dilè la nan moman. Jan Ayiti cho la, w panse nèg la pral nan fè mizik pou l di e dilè l ye? Jan bagay yo rèd la, yon nèg ki ta, mesye, sa m ap di nou menn, jere may nou. Toujou gen moun serye k ap tande nou. Lè n fè yon mizik, nou konn kot mizik la prale. Lè n ap di seri de bagay, nou pa konn kiyès k ap tande nou. Fò n jere sa, mesye. Ou konprann? Fò n jere sa. Ankò, mizik la pa lèd, refren an pa mal. But, sijè a, on jan, sijè a on jan di. Epi tou, lyrics yo k ap lage yo, lyrics yo tèt anba. Videyo a, yon ti jan mete yon ti aksyon ladan l, ok, yon bagay tankou di l, but nan fen an, jan m di w lan, men yo vin di yon bagay komik, veye trèt ou a, bagay ki vin kraze game nan. Vrè mafya ap gade w, y ap di, ah, bagay komik. Konprann? Si n ap fè game, fè game nan reyèl. W ap fè yon mizik, fè mizik lan reyèl. W ap choute videyo, fè tout bagay nòmal, ki fè sans. Pa menm reyèl, men fè l fè sans. Lè bagay la sans, sans lan patnè, men bagay komik w ap vin jere, men. Paske jan m di w lan, gen moun enpòtan k ap gade w, men. Ok? Pil respè pou nou. Koze Kreyòl Reyaksyon. Nou konnen mwen m ap lage l jan l ye a. M pa vin bere moun bò isi an. Tande, m pa gen patnè nan game, m pa gen patnè nan etchenmay, m pa gen fanmi, m pa gen anyen. M vin reyaji selon de sa m wè, de sa m santi. Sa e opinyon pa m li ye, on moun ka toujou gen opinyon pa w. Sa e ou menm, lavi a e konsa l ye. Ou konprann? Bon, opinyon pa m nan e konsa l ye. Nou konn sa l ye deja, Koze Kreyòl Reyaksyon. Ou konn sa l ye deja, cheri. Abòne, kòmante, pataje. Yeah.